Salut mes amours, welcome back sou channel mwen an pou yon ti nouvo video. Ok mes amours, video a nan tit lan m espere nou wè tit lan kisa mwen di, de kisa mwen pral pale, de kisa mwen vle pale, kisa mwen vle di nou, kisa pou n al fè pou mwen. Nou konnen ke fè video pa fasil, gen moun ki panse fè video fasil, gen moun ki panse se rete devan yon kamera ou rete ou fè video. Moun nan si l gen responsablite li pap fasil pou li. E lè w fin kreye channel lan, w ap toujou gen anvi pou fè video. E gen anvi pou fè video a, fò w gen tan pou fè video. E w ap toujou vle pou fè video pou fè moun ki abòne ansanm avè w yo plezi, pou yo toujou kapab rete, pou yo toujou kapab gade w. Lia et Maman d'amour gen, nou konnen li gen channel li an. Moun ki pwòch li ap konnen sa paske se yon bagay ki fèk pase. Bagay la pa fè, li pa fè l byen. E si m te nan plas mwen, li pa t ap fè m byen non plis. Li pa t ap fè m byen. Paske pou fè yon video, jan m t ap di nou an, li pa fasil. Pou edit video a, li pa fasil. Pou gen tan, pou kreye tan, vin jwenn dam nan li gon pitit, li gon timoun, yon ti bebe. Fò li okipe ti bebe a, li gen fwaye l, fò l okipe fwaye l. Anplis, fò l chita pou l fè video. Lè l fin fè video, fò l edit video yo. M pa wè poukisa yon moun w ap pran plezi w pou w ap pran chanèl moun konsa. Alòske l te gentan gen pil abòne, li te gentan gen abòne yo, abòne yo pa di anyen. Paske si w te gen abòne, abòne yo renmen w vre depi ou kreye yon lòt chanèl, chanèl ou pèdi, ou kreye yon lòt chanèl, y ap tounen jwenn ou, yo pral jwenn ou depi yo wè se chanèl la ki pèdi, y ap tounen jwenn ou nan yon lòt chanèl ou fè. Men, videyo ou te fè yo pèdi. Si l pa t gen videyo ki te, videyo yo te sere, videyo yo pèdi. Paske li pa gen 10, li pa gen 20 videyo sou, li pa t gen 20 videyo sou chanèl la, li te gen plizyè videyo, li te gen anpil videyo. E li travay anpil, li lage videyo, woy, nan yon semèn m pa konn konbyen videyo l lage. Paske m toujou ap swiv li, li toujou lage videyo, li pa janm fè moun yo soufri. Li toujou lage videyo, m pa wè poukisa yon moun w ap pran plezi nan sa, m pa wè poukisa yon moun w ap fè tout bagay sa yo. Moun nan k fè sa, moun nan mechan, moun nan mechan anpil. E sesi, moun nan, yon moun ki pou fè yon bagay konsa, chanje, chanje kòd ou. Se, moun nan, m pa ka, moun nan pa yon moun ki lwen, ni l pa yon moun ki pa konn antre nan swa telefòn li oubyen laptop li. M ap di nou mes amours, nou menm ki te konnen Lia et Maman d'amour, chanèl li a, li pèdi chanèl li a. Nou kapab ale abòne ansanm avè l sou Baby Lia. Li la sou Baby Lia. E m t ap tèlman renmen li rejwenn, e m t ap tèlman renmen li rejwenn chanèl sa. M t ap renmen li rejwenn li. Men an atandan, ou pa janm konnen li ka pèdi nèt, nou pral abòne avèk chanèl Baby Lia. Nou mèt chèche Baby Lia, n ap jwenn li, nou kapab al abòne ansanm avè l. Di yon zanmi w sa, moun ou konnen ki te abòne avè l, ki te toujou konn gade l, di sa, oubyen pataje, pataje ti videyo l yo. M panse li gen videyo, fò l fè videyo, menm si li genlè pa ka fè l kounye a, paske li pa santi l byen. Moun nan p ap janm santi l byen. Paske l pèdi tan l, li fè tout videyo sa yo pou l pèdi yo, pou l pèdi chanèl la anplis. M ap di nou mes amours pou nou kapab al abòne ansanm avè l e ede l pataje videyo l yo tanpri pou lòt moun ki te abòne ansanm avè l nan lòt chanèl la pou yo ka wè e chanèl la pèdi e yo kapab retwouve l sou Baby Lia. Nou mèt make Baby Lia, m ap mete l anba la, nou mèt make Baby Lia, n ap jwenn li. Tanpri mes amours. M konnen n ap fè sa pou mwen. E mèsi deja. M espere nou te enjoy ti videyo sa. Sonje bay videyo a yon like. Abòne a chanèl la ou menm ki poko abòne. klike sou klòch notifikasyon an pou YouTube ka notifye w chak lè mwen lage yon ti videyo. Bye. N ap wè nan yon lòt ti videyo, mes amours.